Si e mwen ou menm, m tou fè l siyen fini pito. Non monchè, m pa chans lan. M pa ba misye wi. M pa jwe a misye lòt pwochèn fwa non apa depi m jwenn misye, misye fè m sa m fò l wi men sa. Oh, ale sou. Ou wi. Bon, se konsa bagay yo te ye gason. E, ou konnen fò n al fò n al degaje nou. Se m grangou la, se lè m vin la se e lonje m lonje, paske nèg sa fè m pale twòp monchè. Eben, tonton, m pral òganize wi tonton. Pase fò nou soupe. Wi, fò n degaje w gason. Pa gen danje tonton. Ou konprann? Bon, bon labouyi la aswè a gason. Bon bagay. Mesye, bon, mwen la, mesye, bon ti jan nwe la, mesye, pa gen moun nan kay la, kouzen mwen pa la, se sèl mwen menm ki la. Bon, sa mwen fè la, bon, mesye, bon, m al tè, bon, tè mwen fon, e pou ti flanm li, bon, pa gen le chwa, non, bon, fò mwen. Alo? Wi, sipèvizè Tcholo, kòman w ye la? Oh, m pa pi mal non, Joba. Sa k ap fèt la? Wi, mwen anfòm wi, chèf mwen. Ban m di w non, se yon kouzen m ki te bezwen travay. Misye fèk sot Ayiti. Misye bezwen yon ti anplwa. M pa konnen si gen posiblite pou w ta pran misye pou mwen. Oh monchè, misye pap gen pwoblèm non papa. Nan travay la nou te bezwen moun wi. Patwon an te bezwen moun wi. Ah ok ok. Ebyen. Pa gen pwoblèm ou mèt fè misye vini. Ou mèt fè misye vin jwenn pase kote mwen. Ou konprann, fè misye pase kote m e. Ebyen mesye, mèt mennen misye vin. Wi, ou mèt vin a misye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Demen si m ap mennen misye, m ap mennen misye kote w pou w ka ba l prensip travay la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou te byen bezwen moun. Ebyen ok. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm, ebyen ok. Ok, ok pè a. Dakò. Pa gen danje. Ya. N ap tann ou. Bon nan gyèt mesye, pa gen kote pou m fè la non mesye, bon mwen kite kite lakay la, m pa gen adrès nan men m la, mwen se m wè tout kay yo sanble, mwen wè tout kay sanble, mesye, m pèdi wi, m pèdi bon, e kisa bon, e kisa m pral fè la, m pa konn ki kote pou mwen fè non, m pa konn si pou m fè agoch, m pa konn si pou mwen fè adwat. M rive nan faz la, m pa wè kisa ke m dwe fè. Yon pwovèb ki di, bouch granmoun santi men pawòl nan bouch li pa santi. Tonton m pale m anpil, lè ke m vin ap reflechi, m wè ke li nan enterè m. Paske bagay Facebook sa gen anpil, anpil, anpil danje, se vre. Ba kisa ke m kapab fè? Men kòm te konn fè anpil eksperyans, li gen anpil talan, m panse ke m ka konvenk moun nan. E gen yon bagay ki di nan vi an tou, m panse ke fòk ou afwonte vi an, paske si ke yon moun ou pè echèk, ou pè afwonte vi an, w ap toujou dèyè. Sa ka rive ou pran echèk, men sa ka rive tou ou pa pran echèk. sonje si se la m te fè non. Petèt m pa sonje. Bon, m se gad la. Bon. Mwen di se pa nan ri sa la, m pa sonje mesye. M pa sonje si se ri sa non. Se sa kisa m pral fè la menm? Bon, e bon mwen se, m pa sonje. M pa kwè se la non. Mesye. Se pa bon si mesye tout ri sanble, tout ri sanble, tout kay sanble. Ki kote ke pou m ta fè la? Se kisa m ta fè la menm? Kisa m ta fè la mesye? Gade, mesye gade e kote mesye mete mwen pou m pèdi mesye. M ap reziye m, m ap reziye m paske m santi ke m rive nan yon faz m pa ka sipòte ankò. E m ap eseye pran chans mwen. Jan l pase l pase paske m pa ka soufri ankò. Paske m gen katran nan yon peyi, katran pa 4 jou depi m ap viv mwen menm a tonton m sèlman. Fè manje, tout bagay. M santi m bouke, m bouke. Bon, pa gen lechwa. M ap reziye m. M ap reziye m envesti nan fi an. Kòm li pale ansanm avè m, m wè e se yon bon fi li ye, byenke tonton m di m èske m wè moun nan, èske m bay moun nan apèl videyo, m pa kwè ke e vwa sa pa yon, e yon, se yon vwa gason, se yon vwa fi ke l ye. Jis m ap reziye m envesti, sa m ap fè, m pral panse la pou m wè si m ka fè tout demach ki posib pou fi an, epi pou fi an bò kote m. Kèt mesye bon mesye rele e kouzen m nan mesye m pa ka ale non mesye. Ou fou tout kote sanble mesye. Oh langyèt si m konnen m pa pran lari a non mesye. Bon, pa gen danje. M pral rele demwazèl la pou m kapab planifye ansanm avè l paske fòk nou planifye pou m konnen sa ke l ap gen bezwen. Pou l di m tout sa ke l ap gen bezwen, mwen pou m konn kòman pou m fè sa. Pa gen danje, m pral rele l. Moun k ap rele m nan, kwè e Polo k ap rele m nan. Oh, Wood k ap rele m wi, ti nèg Chili a wi. Bon, kisa l pral di m la? Depi avan yè m pa tande l. Men l ap rele m. Alo? Wi, bonswa. Bonswa. Kòman w ye Manou? Mwen la m pa pi mal non, sa sa di ou menm? E konnen mwen ap fè efò avèk Jezi sof ke mwen pa mal pase ansanm avèk ou. Men wi, men depi lòt jou m wè m pa tande sa k pase. Bon ou konnen aktivite travay la vrèman pran tan m, se sa k fè w pa prèske tande m. Mesye, kèt mesye, mesye, gade kote m vin pèdi la mesye. Pou di m ap al lakay mwen se, kèt sa pou m ta fè la, genlè se kouzen m nan pou m ta eseye rele, pou m wè la, m wè gon bagay tankou anlè a la, kisa ke l make la, Bondye, pou di m pral, fò m sa vle di, si pou m rele l se pou m ta ba l ki kote m ye, ok, ok, pou di m wè yon bagay tankou anlè a, m wè yon sòt de pankat, m sonje sa se one. Wi, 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 ke e mwen sonje tankou ke lè m te lekòl sa, o se ke ou ka di Jan, wi, Wang. M oke, m pral di misye m on kote la ko rele, se ke rele Wang, se ke rele Wang Jofre. Enhen. Oke, oke, m pral eseye rele misye. M rele w pou nou ka planifye. Ooh, se yon gras wi, m byen kontan. Byen di m non. M rele w la, se pou m kapab fè planifikasyon paspò a, paske ou te di m ou pa gen paspò. Men m pa gen paspò non. Sa vle di, m pral fè transfè kòb paspò a pou ou, pou w ka fè paspò a. Ou bay fè l an ijan, paske gen moun m konnen Ayiti ki kapab ba ou l nan 8 jou, nan 15 jou, pa vre? Men wi, m gen moun pou sa tou wi, m gen moun pou fè paspò. Sa vle di m pral bay fè l pou ou, m pral voye kòb la pou ou. Ou kapab bay fè l nan ijan paske m santi m pa ka rete ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Felisitasyon! Paske m pa wè ki lè, m pa wè ki jou pou. w ap di w, mwen menm se yon, m tèlman anvi bò kote w, depi menm moman ou fin pale avè m lotrejou a, m gen yon jwa nan kè m. Alo? Alo? Oh, kouzen, m pa ba w manti la, e kouzen monchè, mwen menm se ki lakay la, e bagay sa yo ke mwen menm, e ke mesye fè yon ti sòti, monchè m gade bagay sa yo, kounye a la menm lè m di ban m fè yon ti sòti, ban m al fè yon ti flannen deyò a, monchè, lè m rive yon kote sa, sa vle di mwen, se mwen sot fè yon ti flannen, lè pou m rive pou m retounen lakay la, e kouzen m pa ka retounen non. Paske misye se pa pase m, paske menm tonton m nan, tonton m nan vrèman kontan lè ke m di l sa, ou konprann, li vrèman, vrèman kontan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann transfè a. Epi lè w voye mwen menm tou m ap regle tout bagay, m ap fè paspò a epi m ap di w. Ebyen pa gen danje, pa gen danje cheri. Se t on pakèt plezi pou mwen e m tande w, pou m wè vwa a byen nòmal, byen anfòm, jis m kontan anpil cheri. Mwen menm tou paske w nan kè m, depi w fin pale avè m nan w kite yon jwa nan kè m. Oh, mèsi anpil, mèsi dèske w panse ansanm avèk mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Epi pa gen danje, m ap lese w la, m pral fè kòmanse fè preparasyon demen si Dye ve, m ap rele w pou m kapab ba w nimewo transfè a, ok? Ok, pa gen pwoblèm, dakò, mèsi. Ok, pase bòn apremidi. M pral fè kòb sa sou li. Sa se premye kòb m pral fè sou li. M gen paspò oubyen m di m pa gen paspò. Sa se premye kòb m pral manje. Pa gen pwoblèm. Wa dyaspora wi, dyaspora Chili. Dyaspora Chili gen kòb. Sa fè w ap fè kòb sa sou li. Pa gen pwoblèm cheri. Voye kòb paspò a pou mwen. Ya. Yen bi ok. Kouzen m ap ret tann ou paske mwen e pa ka ale vre. E pa ka bon tout kote sanble. Dakò, e ke m ap ret tann ou, kouzen. Dakò, dakò, dakò. Ok, ok, ok. Oh, kouzen. Kouzen? Kouzen, si w pa vin la, m nan ta kouri. Monchè, e kouzen, kouzen ke m te di w lan. Ou konnen ke m ret lakay la m pa fè anyen bagay sa. A m di ban m eseye pou m fè yon ti pran lari an. Pou m wè kontate, monchè m fè yon de twa vire, m ale m tounen tankou ankò ou konprann bagay sa men lè kounye a menm pou m retounen, m pa sonje ki kote pou m fè, ki kote se pou m fè a goch, se pou m fè pase tankou isi, pa egzanp, m wè tout kay yo sanble nèt wi. M pa konn si lè w te fèk vini tankou e ke se konsa w te wè l tou. Mwen m te wè lè m te fèk vini isi m te pèdi tou wi. Enben e kounya ou konn Chili? Depi ou poko pèdi Chili, ou poko janm konn Chili non. Monchè, m wè tout kote sanble nèt, sa vle di m pa konn si pou m fè agoch, si pou m fè adwat. Monchè, bwa menm wout kay la la, m pa konn se kote pou m fè la. Si m pa rele w la, monchè, m pa di w la, mwen sa vle di m pa konn. Bon, sa k pèdan, m te ka, m tankou nan zòn nan, m pa wè, se blan yo m wè, ou konnen ke m pa konn pale anyen. M pa konn pale anyen, m pa konn fè sa, kisa m te kapab di? Ou konprann? Ebyen kouzen, sa n ap fè, ebyen. Monchè, ebyen pa gen pwoblèm, paske m byen kontan ou te fè yon demonstrasyon kanmenm, ou sòti. Ou konnen, e fòk ou eseye. Ebyen, an palan de sa, kouzen, pandan m ap di w sa, m te pale avèk, m te rele mèt travay la, sipèvizè a. M tcheke travay la pou ou, men misye di m demen si se bon m vin travay la. O, monchè, o, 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 mèt yo la menm ba. Ah, tankou lavi m pral chanje wi la. Bagay pral ok, oh, ah, monchè, tankou lavi m pral chanje la, monchè. Ou konnen m vin nan kay la la, bagay sa ou konnen ke m poko janm, m te mwen rantre la, ou konnen ke m poko janm fè anyen, ou konn se e pou travay nou vin travay nan peyi blan an la, frè m. Ebyen, pa gen pwoblèm, kouzen, ebyen ann ale non, nou pap tèlman rete non. Ebyen ok. Ann al lakay nou. Waw! Kisa m pral fè la? Bon, m gen Polo deja pati deja. Men m jwenn, m rankontre avèk yon nèg sou Facebook, li di l ap antre Chili. Kisa m pral fè? Waw! Ok, m gon plan.